Ey, zanmi m, frè m, sè m, ou menm ki se yon viktim de sosyete a, nou vin di w jodi a pa konsidere tèt ou kòm yon kondane. Sosyete a kapab rejte w pou ran sosyal ou, wi pou nivo detid ou. Men pa konsidere tèt ou kòm yon kondane. E nou vin di w jodi a, yon reparatè konn repare lavi moun, ki se Letènèl dèzame. Jis lage w nan pye Letènèl, e w va sezi wè kòman l va fè wout nan lavi w. Jis desann ou devan Letènèl dèzame, ou va sezi wè kòman l ka redrese desten w. Wi, fason w ap viv la, pa gen espwa. Tout kondisyon yo reyini. Wi, ou s on echwe, ou s on viktim. Men, pa konsidere tèt ou kòm yon kondane. Pa konsidere tèt ou kòm yon kondane. Gen yon reparatè k konn repare lavi moun, ki se Letènèl dèzame. Nan Sòm 113, vèsè 7, li di, De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent. Frè m, se Bondye k konn repare lavi moun. Wi, jan w ap viv lan, pou ou menm pa gen espwa. Wi, pou ou menm pa gen espwa. Sa fè lontan w ap rele, pèsòn pa reponn ou. Sa fè lontan ke w ap frape pòt, pèsòn pa ouvri pou ou. Men jodi an se jou pa w la frè m. Jis egzamine vi w, fè yon refleksyon sou lavi w. Jan w ap viv la, se sèl Bondye ki ka retire w nan sa w ye a. Petèt ou gen manman, ou gen papa. Yo t ap byen renmen wè yon avni pou ou. Yo t ap byen renmen wè ke w se yon kèlken nan sosyete a. Men elas, nan sa w ye a, manman pa kapab fè anyen pou ou. Papa pa kapab fè anyen pou ou. Frè, sè pa kapab fè anyen pou ou. Gon sèl moun ki ka retire w nan sa w ye a, ki se Letènèl dèzame. Jis desann ou nan pye l. Wi, lage w nan pye l. Jis livre w a li menm. Li va retrase desten w, frè m. Wi, li va retrase desten w. Li se sèl sovè. Lè w deside pou swiv li, l ap fè wout avè w. Li pa mande w pou nivo detid ou. Non, li pa mande w pou ran sosyal ou. Li sèlman di, swiv mwen. Swiv mwen. Zanmi m, m pa konn nan ki sitiyasyon ke w ye. M pa konnen sa w ap andire akoz rate ke w rate nan sosyete a. Men nou vin di w, pa konsidere tèt ou kòm yon kondane. Pa konsidere tèt ou kòm yon kondane. Wi. Jis analize fason w ap viv la. E w ap wè sèlman se Bondye ki ka retire w nan sa w ye a. Wi, nan Sòm 113, vèsè 7. De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent. Lè Bondye ap rele w, li pa bezwen konnen nan ki fanmi ke w te soti, frè. Li pa bezwen konnen ran sosyal ou. Li sèlman di w, swiv mwen. Li rete a ou menm, frè. Pou fè pa de mèt lavi a nan lavi w. Wi, pou desann ou devan l. E se sèl li menm ki kapab retire w nan sa w ye a. Nou se kreyati l. Li fòme nou ak pwòp imaj li. Pandan w ap gade videyo sa a, ou pa ta renmen fè, ou pa ta renmen devni pitit Bondye? Ebyen jis desann ou devan l. Desann ou devan l, frè m. Li va leve w an diyite. Istwa de David ki te yon gadò mouton. Men Bondye aple l pou l vin wa. Bondye aple l pou l vin wa, yon gadò mouton. Pou montre w, lè Bondye ap fè wout nan lavi w, li pa bezwen konnen ran sosyal ou. Non, li pa bezwen konnen nivo detid ou. Li pa mande w pou CV, pou diplòm. Li senpleman di swiv mwen. Jis analize vi w, zanmi m. Analize vi w, frè m, sè m. Bondye sèlman ka retire w nan sa w ye a. Li rete a ou menm pou desann nan pye l. ajenou w devan l, jis livre w a li menm, ke l va fè wout la avè w. Ou menm ki te pran swen pou te gade videyo sa, nou swete w jis pataje l ak yon zanmi. Petèt li an difikilte. Lavi an ba l do, li pa wè sa pou l fè. Tout bagay parèt nwa devan l, li gon obstak devan l. Men li pa konn kiyès ki ka retire l ladan l. Men jis pataje videyo sa avè l. E l va konnen nan sa l ye a, se sèl Letènèl dèzame ki kapab fè l nan lavi l. Wi, ou ka gen manman, ou ka gen papa, frè, sè, yo pa kapab retire w nan sa w ye a. Se sèl Letènèl dèzame. Jis fè pa w devan. E ou va sezi wè kòman l va pase avè w. Si w te renmen videyo a, jis pataje l ak yon pwòch ou. Pataje l. E zanmi w lan ki nan sitiyasyon ke l ye a, li va konnen se Bondye sèlman ki kapab retire l nan sa l ye a. Tchao, a la pwochèn pou.